Ah. Yo, nou gen kontwòl li deja pou tèt nou cho, man. Eh, Ti Jawi! Pa wè fè lege sou nou! Ti Jawi, pa wè fè lege sou nou, gyèt manman w! Ti Jawi, se kòl. Tire Ti Jawi, tire. E n ap boule cha, lòt cha pa ka pase. Nou poko konnen, nou pral doktè a kapab pale, nou kapab wè si M santi yon doulè vrèman yon doulè nan men an la, nan men an la, paske ta sanble bagay la nan men an toujou. Lè w rive o Fatma, kisa yo di w? O Fatma, se te yon radyografi yo te voye m al fè. M vini nan Bernard Louis la pou m fè radyografi a. Se medsen an ki pral di m kisa, nan ki nivo oubyen èske bal la toujou la oubyen, men l ta sanble bal la toujou la. M santi anpil doulè nan moman m ap pale la. Lè w di bal la, se yon bal reyèl oswa bal kawotchou? Yon bal reyèl li ye, li pèse. Nan ki nivo ou pran bal la? Nan men dwat mwen. Nan ki zòn bal la ou pran? Se lame militè yo ki tire e nan moman ke. Nou te anfas yo, nan ki zòn nou te ye egzakteman? M te bay Nirvana do, mwen te bay epi nèg yo tire a bout pòtan epi. Èske nou wè yo pwente sou nou egzakteman? Nan premye moman yo te pwente, pa la swit yo vin tire a bout pòtan a wotè. Men ou pran bal nan men. Yon bal nan men dwat mwen, nan men dwat mwen. Se yon bal reyèl oubyen yon bal kawotchou? Yon bal reyèl. Yon bal reyèl, li ta sanble bal, sa se men jan men an ye la, ta sanble bal la toujou nan men an, epi. Sa radyografi a di w nan Fatma? M pral bay doktè a li, doktè a k ap di m kòman sitiyasyon an ye. Men ou santi anpil doulè nan men an la pou le moman? Anpil doulè pou le moman nan men an la. Ok. Nou pare. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, formellement, constatant formellement. Suite à la résolution. Suite à la résolution. Tande, nou pral reprann totalman. Ann nou reprann ansanm. Nou pral reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Èske m ap kòmanse? Paske ou li tout deja, ou pa gen ratman ankò. Je suis. Atann. M ap konte pou ou aprè 4. 1, 2, 3. Mete w pi dwat. Non, plis konsa. La. Eksantrik. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la, fè yon ti chita.